lan, pou nou voye l anlè, pou nou voye l moute. My nigga Mo Norman, aka Wimson Jab. So, nan chalè a cho jodi an la touswit, e apre Mo Norman. Oh yeah! Ladies and gentlemen, I'm introducing Alex BT, aka Mr. Affiché. Brand new demo coming out. E Fresh Da King te fè yon bèl prezantasyon pou Alex BT nan epòk sa. Ann enjoy men rapè a ansanm avèk Alex BT. Album nan pa t ka sòti, nèg te lage nan bay manti. E nan veye an wo veye anba pou m te fon ti sòti. Fin lage men rapè a moun yo di. M pa konn si w wè sa Alix la gon lòt sant. M pa konn si w wè sa. Menm ti nèg te kòk la nou te konn wè nan extra. Aprè kritik fin resevwa m deside lage demo an. Ap jwenn sou li 7 bèl mizik pou sèlman grenn 20 dola. Mèsi a ou k te pot kritik ansanm nou jwenn yon rezilta. Mwen simonte moman pwoblèm yo, m jwenn yon solisyon. Si w ap tap mize nan wout se pou m te pot bon komisyon. Alex BT, aka Mister Affiché, nan mizik sa ki rele Men Rapè a. Chak grenn mizik nan demo m nan geri doulè nan krak tèt. Ou pa t renmen Alix eben sa va fout mwen la kas tèt. Fè tèt egri anfle tankou milèt jouk nan stad yo depase kaskèt. Yo, achte demo Alix nan 7 mizik pou 20 dola. Se sipòte tout atis ki pozitif nan non yo la. Mèsi Bondye, fanmi, zanmi k ap ede m nan moman la. Demo sa pral ogmante chalè l ap la nan mwa yo la. Ooh, beat sa fat, mèsi Moulaman. Nou chanje bagay la sou, nou chanje vibe la. E pa fòt nou, e konsa chalè a cho e li menm. Lè w pa t atann nou chanje bagay la sou. Alix BT, yon jèn trè talantyè ke nou genyen nan zafè mizik isit o Kap Ayisyen, ki pase de jwè foutbòl a rapè, ki pase de rapè a animatè. E la, nou sot fè l ansanm avèk Alix BT nan mizik sa ki te rele Men Rapè a, e yonn nan mizik misye te gen ki te prezante pwojè li, e nan epòk la tou, Fresh Da King te fè yon bèl intro pou misye nan mizik videyo sa tou. E se yon fason pou n big up tout moun ki konnen travay ke Alix ap fè depi lontan nan zafè mizik isit e jiska prezan ki toujou ap kontinye. Nou voye respè a pou yo e yon gran respè a Alix BT tou. E touswit, n ap fè l ansanm avèk la banda Valéry Téléphone, Jeff TC Thermo, Eminent, Debrin. What up, my nigga Valéry Téléphone? Se mwen pa nou ye, nou fin mete lòd nan dezòd. Konbatan nou ye, tout sa k pa dwat ou anba kòd. Debrin, from Block 2, Quick Label. Yon black a yon black, sa sa pa dwat ranje kò w. Nan mizik sa ki rele Tankou nou. Nan kout frèt yo di nou bèt san move tan nou bò lapli. Di Debrin, Quick Label, èske w ka kontrekare avèk nou nan baz nou? Pa prepare pou frap nou. Nou hot, tout bicho, tou anfen se fan yo di l, tout se mèt, tout se chèf ou, se nou k ap kòmande w tou. Sou track sa malè. pou tout sa kanpe anfas nou. Panse tout sa n ap fè nou toujou itilize brain. Si w renmen de bren, tout bon se fè bri pou nou. Fòk Lebel gen bren, isi ba pa gen pou nou. Sa k ap di yo wak men yo pa janm tankou nou. Si w renmen de bren, leve men w anlè. Si w renmen de bren, tout bon se fè bri pou nou. Fòk Lebel gen bren, isi ba pa gen pou nou. Sa k ap di yo wak men yo pa janm tankou nou. Si w renmen de bren, put your hands up. Si w wè n ap mache koz, se pa pou chans ni rans, pèseverans ak konpetans ou pran tout tan nou. Debrin, se gwoup Valery Téléphone, e Valery Téléphone, ke anpil nan nou konnen nan mouvman rap ayisyen. E se youn nan nèg ki te toujou prezante tèt li an gran bòs. E si yon nèg ap swiv Valery Téléphone depi lontan, se a konklizyon sa w ap toujou rive. De fason l prezante sou trak yo, nan videyo yo, se sa w ap di. Sa se epòk Quick Lebel, epòk International Music Group. Si w renmen de bren, tout bon se fè bri pou nou. Fòk Lebel gen bren, isi ba pa gen pou nou. Sa k ap di yo wak men yo pa Epòk Jeff T. Saint-Hermo te nan gwoup rap. Epòk Eminent t ap frape ansanm avèk Debrin. Lè m te di m t ap fè l, gen sa ki pa te kwè l. Yo sezi pou wè kounya nan blòk nou se lebèl. Sa k te panse s on foli yo wè tout kote n pran men zèl. Sa k ap di yo pa ka ri egri kounya yo tout vle fè l. E sou track sa m big up Jamè yo pa t fè yon mèd. Skinny Detail, Sa konpoze espas de mèd. Obi on the beat. Jan lage epate yo, epate yo, nou pase yo, nou pase yo. What up, my nigga Kali Detail? Mwen mande koral, yo fek kare pran flo konba. Travay mwen yo fenomenal, pwofite di sa k ap fè w mal. Pa gen pwoblèm kopye nou konn avan tou se nou ki fon. Nou stil granmoun nan kalson lè n pete fò ka di padon. Gade nèg yo fin tonbe yo menm ankò k ap di sa bon. E gen nan kò dènye sa bon wi. Replay nou tankou ayè, tout djòb sa sou beat falèz. Nou repase fè pran rèd, tout sa ki vle konnen devan TV a pou y al met jèz. Se vre ki Lebel malè yo pa ka defann sa. Debren nou se gwoup chalè a se fè yo di sa. Nou pi hot, nou pi cho, sa vle di tout moun dakò sa. N ap kouri a 100 000 a lè ou pa ka defann sa. Fèn mwen yo leve men nan lè n pa trip konsa. Men mwen yo leve men nan lè n pa fè l konsa. Si w ta vle pou n kraze m pase rayis pou k fè w sa. Toutotan n egziste n pa debren n ap toujou la. E la nou t ap fè l ansanm avèk Debrin e la banda Valery Téléphone, la banda Jeff TC Thermo, la banda Eminent Detail, e tout nèg sa yo ki te fè pati de bèl ekip sa ki se Debrin. E sou track sa m big up Valery Téléphone e m big up e tout lòt nèg yo tou ki te fè pati de ekip sa. E nan chalè a cho jodi an la, n ap enjoy ansanm avèk Troopers Click, Kapital Rim, Kapital Zik. Troopers Click, nan chalè a cho, la banda BLS, la banda Asanti Kò Gwozo, la banda Tiger Man, la banda G-Lex. La banda Young Fred Beat, la banda Young Secha, e mezanmi m ap konfonn ba yo. Young Secha te fè pati Extra Crew. E nan epòk lan, Kali Dre te konn travay ansanm avèk Extra Crew. Young Fred te plis konn travay ansanm avèk Troopers Click. Men nèg yo te tèlman patnè, e sa fè pafwa m vin pa ka diferansye nèg yo. N ap bay MC medyòk ou pa fè fè l ap chita. Tout sa k ap di yo se the best yo. Retire ide sa vit nan tèt yo. Kapital Rim sou Kapital Zik. Sa se non dènye albòm ke Triple Strick te soti. E la, Kapital Rim sou Kapital Zik avèk Triple Strick nan chalè a cho. Se sou trak sa tou, n ap di tout moun anpil respè paske yo toujou prezan pou pase ti tan sa yo ansanm avèk nou. E sa fè nou plezi paske yo toujou la. E se te avèk nou New Chalè Baby nan eksperyans sa ki rele Chalè a Cho. E m ap big up yon nèg tankou Delphin Flumens Orlando ki toujou ap ede nou de fason aske tout moun ka byen enjoy show yo ansanm avèk nou. E kanta pou mwen menm, m lage cha, randevou avè m se pou yon lòt lè pou nou enjoy pi lòt atis yo.